Jou ki te jedi premye janvye 2026, vil North Miami te òganize yon evènman pou make 222 èm anivèsè fondasyon peyi Dayiti. E kòm nou tout konnen, peyi Dayiti se premye peyi nwa ki te vin endepandan nan Nouvo Mond lan, ofisyèlman le premye janvye 1804. E n ap raple pou ou ke vil North Miami, ki gen yon popilasyon danviwon 62 mil rezidan ladan yo, selon dènye resansman, yo di 31 pousan yo dorijin ayisyèn. E n ap note pou ou egalman ke konsèy minisipal la ki dirije pa 5 manm, 4 nan 5 manm sa yo, yo dorijin ayisyèn. Evènman sa a, se Councilwoman Distri 3 vil North Miami, nou vle pale de Marie Estime Irvin, ki an kolaborasyon avèk reprezantan Distri 2 nan Konte Miami-Dade, nan komisyon Konte Miami-Dade lan, Marlène Bastien, se yo ki te met tèt yo ansanm pou òganize bèl evènman sa a. Evènman sa a te fèt nan Joe Celestin Center, kote plizyè santèn de moun te fè deplasman, notaman te gen dè etranje ki vrèman senpatize yo avèk kominote ayisyèn nan ki te prezan. Nou vle sinyale prezans Majistra Konte Miami-Dade lan, Daniela Cava, te gen yon reprezantan de School Board Konte Miami-Dade, nou vle pale de Doktè Steve Gallon ki te la tou e li te pran lapawòl pou l adrese odyans lan. Nou pa bezwen di w ke Host prensipal yo, nou vle pale de Marie Estime Ervin avèk Madam Marlène Bastien, yo tout, tou lè 2, te gen chans adrese odyans lan. N ap di w ke pwogram sa a te trè rich an tèm de kontni, kote te gen defile de mòd ki te prezante pa VV Collection, te gen twoup de dans Nancy Celéger ki te bay yon bèl pèfòmans, te gen egalman atis byen koni Alan Cavé ki te bay yon bèl pèfòmans pou klotire evènman sa a. Nou pral envite w viv kèlke sekans de evènman sa a pou wè kòman moun yo t ap enjoy yo e sitou kòman moun yo te pran plezi pou yo degiste bon soup joumou. If you could please begin applauding now, applaud now, applaud now. And show love to our amazing Councilwoman Marie Estelle Elvin, s'il vous plaît. Thank you, Councilwoman. I know we say this all the time. From us, from me to you, and I'm sure with Mecca as well, we want to say thank you for your love for your people and the love for your community and persisting on with making sure this cultural event stays alive. God bless you. Thank you. Happy New Year. Bonjou tout moun! Happy New Year! Bòn fèt endepandans! Good morning, everyone. It is truly warm. It warms my heart to see all of you today. Please be seated. This morning, as we begin 2026 together at the seventh annual Soup Joumou celebration, I am Councilwoman Mary Estime Irvin, proudly representing District 3, and I thank you, every one of you, for choosing to start New Year's Day right here in the beautiful city of North Miami. I had a beautiful speech, but you know what? I'm not going to say my speech. I'm going to speak from the heart. Again, I thank you. If anyone knows this history, we started at Griffin Park in 2019, and now we're here in Joe Célestin, and it started with a lot of you, with Mayor Cava, with I'm saying Mayor Cava and I forget, but with obviously my colleagues. And before I go any further, I'd like to ask my colleagues to come up, Mayor Alex Exumé and Frantz Pierre Charles, if you can come up. I get to do all of this with the support of my colleagues. If you could please give him a round of applause. Pierre Frantz Charles, where are you? Okay, he was probably here earlier. It's, you know, today as elected officials, we have to go to different places. A lot of them were here just to greet you, but they had to also leave. But this day also would not be possible without my co-sponsor, none other than your vibrant, fierce leader, better known as Commissioner Marleine Bastien. If you would please recognize her, give her a hard, warm welcome. You know, when we think about 1804, I know we think about Haiti, but right here in Florida, when I think about 1804 and the impact, I think about none other than my commissioner, Marleine Bastien. Onè, onè. Mwen menm tou m te gen yon diskou. I too had a speech, but I'm not gonna read it. I'm gonna say a few words from the heart. M kontan, kè m souri. I'm happy. My heart is smiling lè m wè nou tout la maten an. Se kòmsi nou fè m reve. You make me dream of a day when we will all meet in a lakou in Haiti just like this. Would not that be beautiful? Èske sa pa t ap bèl? Sa t ap bèl anpil, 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 anpil. I'd like to thank each and every one of you for coming here this morning to join the Councilwoman Marie Cibert Ervin for inviting me to co-sponsor this wonderful event this morning to bring you here to celebrate Soup Joumou. Se te Marie-Louise Corat David. Marie-Louise Corat David te fèt nan Kap Ayisyen, nan yon fanmi nwa lib ki te gen anpil respè. E li te vin tounen premye ak sèl rèn Ayiti kòm madan wa Henri Christophe. Li te fòme lavi ak seremoni, kou wayal san sousi ak diyite, disiplin, ak yon prezans seremonyèl ki te rafine. Li te enkane souverènte nwa nan yon epòk kote lemonn te gen dout sou lejitimite Ayiti. Li te sèvi kòm yon senbòl estabilite, kilti ak fyète nasyonal. Apre tonbe wayòm nan, li te viv an egzil ann Ewòp, kote li te pote eritaj fanmi li ak gras jiskaske li mouri an 1851. Good morning. Bonjou. Buenos dias. I'm not going to continue in Spanish because I can't. I didn't take the classes. I'm sorry. Jodi a se yon jou ki ekstrèmman espesyal pou mwen. Paske 7 an de sela, lè Councilwoman Marie Estimé Irvin te genyen pwojè e vizyon pou ke l kapab fè de jou sa yon jou kote ke nou selebre kilti, nou selebre istwa, nou selebre antre nou, nou manje antre nou, kreye an kèlke sòt bond antre nou. Gen kèlke moun ki te panse jou sa, non, se jou moun rete ak fanmi, se jou moun al legliz. And she said, you know what? I also have family. I also have faith. I'm also religious. But at the end of the day, It's not about me, it's about the community. And that tells a lot about the kind of leader that she is. Councilwoman Mary Estimé Ervin, she's the host of this great community gathering. Councilwoman, how you doing? Happy New Year first. Yes, it is. It is indeed our country's birthday. It is a happy New Year, happy Independence Day. E se yon plezi pou ke mwen la e jodi a nan jou sa. Ankò, mwen se Councilwoman Marie Estimé Ervin e nou la nan Joe Celestin. Nou fèk tèmine yon fèt ki trè siyifikan. Fèt endepandans, nou selebrasyon de soup joumou. Men èske soup lan te bon, li te magnifique. Men sa ke soup lan reyèlman vle di pou nou, se kominote, se inite, se kouraj. E se chak ane nou renouvle memwa nou de sa nou te fè an 1804. E si nou konnen, no matter what difikilte ke nou genyen, nou konnen ke nou gen an esperans ke ap gen yon chanjman kanmenm. E jodi a mwen te gen sponsor event sa avèk Commissioner Bastien, Commissioner Marleine Bastien, excuse-moi. E nou te, e se pa sèlman Commissioner Bastien ki te la, nou vini gen plizyè lòt vil nan Miami-Dade County ki te vini. Nou te genyen North Miami Beach, nou te genyen City of Opa-locka, nou te genyen Miami Gardens, nou te genyen lòt kominote. Nou wè tout kalite moun vini pou selebre e gwo viktwa sa, gwo jou sa, 222 ane depi ke nou menm, peyi sa, sèl peyi nwa ki fè yon revòlt de kèlkonk, vin la nan North Miami, nan vil ki gen plis Ayisyen Ozetazini, si pa di lemonn, ki abite yon sèl andwa, la nan Joe Celestin, ki egalman premye Ayisyen majistra nan vil sa. Yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt istwa. E jodi a, se te magnifique.